Zafè ke ou pa ka machann, pou sòti ou pral nan mache, ou al vann pou di, ou pa kòmande pou di se pou kliyan, depi se moun ki gen bezwen sa ke w ap vann nan, se pou yo vin jwenn ou. Yo pa ka pa vin jwenn ou, men fè yo deklanche yon aktivite, yon boulvèsman dans le monde spirituel. Li enpòtan, mes frères et sœurs, nan chak domèn ke w ye, pou kòmande sou li. Pou kòmande, pou beni l. Ebyen, mes frères et sœurs, ou pa ka pa jwenn rezilta. E beni l lan, fè l san doute, fè l san verifye, fè l san kalkile, ou konnen w fè yon otorite e li va mache, mes frères et sœurs. Asiyès. Se konsa ke pouvwa Bondye ye, mes frères et sœurs. Se konsa ke la parole de Dieu li aji atravè chak pitit Bondye. Sa vle ke fòk ou kapab gen dimansyon kapasite sa pou kapab viv li. Pou ke ou kapab wè la gloire de Dieu, mes frères et sœurs. Se la parole de Dieu. La parole de Dieu se yon pwisans, se yon